Bonjour, byenvini sou chanèl Vwa Ayisyen nan Sendomeng. Jodi a nou pote tout gwo nouvèl pou ou, tout nouvèl kap pase nan peyi Dayiti an an gwo e an detay. Nap mande w si w poko abòne ansanm avèk chanèl sa, fè sa kounya epi pa neglije pataje videyo nou yo. Pataje videyo a, se lè sa ou ede nou avanse ansanm avèk travay la e kite yon like, sa vle di ke w renmen travay ke nap fè a. Ebyen nou pote nouvèl yo pou ou nan bon ti mamit jodi samdi 26 jwen 2021. Mete w prè, mete w dispoze pou kapab tande sa ki ap pase nan peyi Dayiti, sitou nan komin Kwadèboukè, pou nou kapab pataje ansanm avèk ou sa ki ap pase. Nan komin Kwadèboukè, jodi samdi 26 jwen 2021 an, gen anpil tire, anpil kout bal depi maten kote ke anpil moun t ap kouri, pòt biznis t ap prese fèmen paske baz 400 Mawozo te anvayi komin Kwadèboukè a, kote ke yo te anvayi sou nan ti pòs, nan pòs, nan ou ankò nan komisarya Kwadèboukè a, kote ke yo te gen yon sèl objektif, se antre, kraze tout komisarya epi pran zam ke polisye yo posede. Anpil polisye te kouri, anpil moun te kouri, e nou pral fè w viv kèlke imaj kote ke jan ke bagay yo t ap pase, anpil kout bal t ap tire, anpil machin boule, kawotchou, e nou kapab wè kòman lafimen ap pase moute. Deja nou di w ke ou menm k ap viv Ayiti, nou ankouraje w, nou ap ba ou anpil, anpil konsèy pou kapab fè anpil prekosyon, paske jan peyi sa ap dewoule la, se mèt kò ki veye kò. Menm polisye ki se yon fòs ki la pou pwoteje e sèvi, yo menm yo pa epanye. Ebyen, n ap di w ke ou sipoze ou menm bay tèt ou e tout prekosyon, tout sa ki posib pou kapab e pwoteje lavi w, paske pèsòn moun p ap vin pwoteje l pou ou nan yon peyi konsa. Kesyon ke m ap poze tèt mwen, èske pa gen dirijan, èske pa gen yon leta k ap dirije peyi sa? N ap gade ke peyi a tankou yon jungle, tout moun lage nan fè sa yo vle, bandi ap mache ansanm avèk zam gran jounen, tout gwo zam ou wè ki ou konn ap gade nan film, men se nan men bandi ke w wè li an Ayiti. N ap mande, èske pa gen dirijan oubyen èske se politisyen yo, èske se mesye boujwazi yo ki dakò pou yo kraze peyi a nan nivo ke li ye a? Èske se yo menm ki dakò pou kapab mete peyi a nan eta deplorab sa, kote ke tout nasyon nan mond lan ap gade nou mal, tout nasyon nan mond lan ap gade nou diferan, jan ke nou t ap pale, jan ke nou te gen yon bèl istwa, Ayiti se la perle des Antilles, Ayiti fè pati, ale, ale, Ayiti fè pati anpil, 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 e Ayiti fè pati de la Caraïbe, li se yon, anfen, anfen, Ayiti se te yon peyi kote ke moun te kapab vin refijye yo, kote ke moun te lib totalman, moun te lib kote ke yo pa t pè. Alepòk, nou raple ke apre nou te fin pran endepandans, Ayiti se youn nan peyi ki t al ede anpil lòt peyi goumen pou yo kapab pran endepandans. Ayiti se te premye pèp nwa endepandan, premye pèp nwa lib, premye pèp nwa lib, apre ke yo te fin kraze lame endijèn, apre ke lame endijèn nan te fin kraze lame Napoléon Bonaparte la, nou kapab wè kòman sa te. Ebyen, n ap envite w swiv tout sa ki pase jodi a menm pandan maten an nan komin Kwadèboukè. An nou swiv ansanm avèk nou tout sa ki te pase nan komin nan, kote ke tout moun t ap prese fèmen pòt biznis yo, machin t ap boule, kawotchou, e anpil kout bal t ap sonnen. Nou pral fè w viv sa ki te pase nan komin nan, an gwo e an detay. Prale ti chèz ba w pou w kapab swiv tout sa ki te pase yo. Oh, pakèt machin ki boule. Kwadèboukè. Men Kwadèboukè. Men Kwadèboukè. Men Kwadèboukè. On moun ou ret Laplèn te chita lakay ou jodi samdi sa. Oh. Chita lakay ou moun ret Laplèn, gade, anndan maren. Anndan maren. Aprè sa k sot pase yè swa avèk G9 a ti Gabriel la, gade, anndan maren. Maten an la, l poko menm fè 9 è menm.